Bonjou, bonswa, Elizaj pou tout moun. Nou kontan ansanm avè w jodi a sou plato Kanal Kreyòl pou nou prezante w antrevi ke nou toujou fè e ansanm avèk de jèn ayisyen k ap viv ann Ayiti e aletranje, pi presizeman nan peyi Chili. E jodi an nou gen yon jèn atis, konpozitè, chantè, aranjè, mizisyen e ot ke nou pral prezante w jodi an la. E mwen pa pou kò m, kòm nou toujou konnen, mwen ansanm avèk konpatriyòt mwen Mackenson Joseph ke m ap pase kòn nan pou salye piblik la. Mackenson, vous avez. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi pou mwen pou nou prezante show sa a sou Kanal Kreyòl aswè a. E m ap di, jan w te di a, nou gen yon jèn atis ki vrèman fè anpil koze, sitou ann Ayiti. Aktyèlman la, l ap viv Chili. E m espere ke nou menm k ap swiv show sa a, pral gen bagay ki pral pale la, ret branche. Efektivman, jan nou te di l, e nou pral prezante w Mesye l'artiste, ret branche, n ap vin talè. Lamitye, ou chita la w ap bwè yon vye dlo ki pa menm trete, ki pa menm gou nan bouch ou, ki ka plen w avèk mikwòb, bakteri, tout sa, e ki ka ba w vant fè mal. Jodi a n ap prezante w Sensacional Agua Purificada. Se yon dlo de trè bòn kalite apwouve pa Seremi de Salud de Chile ki lib de sodyòm, lib de kalsyòm, lib de kloro. Nou fè despacho nan tout rejyon metwopolitèn nan, 7 jou su 7. Pou plis enfòmasyon oubyen pou demann pa w, rele nan 96 96 13 52 oubyen 98 33 06 34. Sensacional Agua Purificada, somos la mejor calidad. Bebemos la calidad. Se pawòl akonpli. Jan nou te di l, entènot, zanmi, fanatik Kanal Kreyòl, nou gen avèk nou sou plato Kanal Kreyòl jodi a, Maestro Jean Samuel Donéjour. Maestro, kòman nou ye? Ou di, e m salye w, m salye w frè m, e m salye tout moun k ap gade Kanal Kreyòl nan moman an. E se yon plezi, se yon imans plezi, e m santi m onore, mesye, pou m nan kay la aswè a. E anvan menm kòmanse, m salye Mackenson, m salye pwodiktè nou Junior, m salye tout moun ki ap gade show sa. E m vle felisite nou dabò, mesye, pou show sa, paske se yon show ki pa jwe ditou, mesye. Ok, maestro, antanke kisa nou resevwa w la? Chantè, konpozitè, aranjè, mizisyen, maestro? Kòman nou resevwa w la? Oubyen a ki tit ou vini? Ann di maestro. Nan maestro a li anglobe tout bagay yo nèt. Maestro Samuel, aswè a nou nan kay la e nou vrèman kontan nan kay la. Ok, bon, maestro, n ap pase avèk bagay trè serye. E kouman evolisyon mizik lan ye pa bò kote pa w isit Chili? E monchè ou di pou m byen di w, evolisyon an l ap Anfèt, o debi, li pa t vrèman o tòp. Paske ou konnen nou te fenk ateri nan peyi a e nou te, premyèman, fò n gen lang lan e pou n, anvan menm tou, pou n lanse nou nan yon seri de aktivite, gen yon kesyon de dokiman isi a, ou konn jan bagay yo ye. Fò w gen dokiman pou lanse nan yon seri de bagay. Men, e gras a Dye, tout bagay anfòm e kounye a n ap travay trè di e nou nan estidyo aktyèlman. Pou yon pwodui Samuel, m panse trè byento fan Kanal Kreyòl yo ap gen pou dekouvri Samuel an solo. Ok, men ki diferans ou ka fè pou piblik la ant sa w ap fè a, mizik, de fason jeneral, ann Ayiti epi isi? Paske se de peyi diferan. Totalman, totalman, totalman diferan. Ki kote diferans sa chita? Premyèman, m ap di, anfèt, pou moun ki konnen, ki konn tande gospel, paske se stil mwen, worship, gospel, tou sa, ki pa isi a ditou, ditou, ditou. Isi a, nou konn bagay yo deja, se kweka, reggaeton. E padone m si gen chilyen k ap gade, men se yon verite li ye. E gospel li pa rive, anfen, li pa Chili. M mèt di se kounye a avèk anpil etranje ki nan peyi a, ki ap fè mizik tou, paske ann di plis ayisyen, paske ayisyen, nou konn ayisyen yon ti jan trè entelijan nan sans sa, yon fwa ke stil la antre, depi yo renmen l, y ap lage l. E se si Ayisyen degaje w ase byen nan gospel sitou aktyèlman man. E m mèt di se kounye a paske diferans lan anpil. An Ayiti te gen plis feeling waw. Toujou gen konsè gospel, toujou gen lòt aktivite, tou sa, men isi a, se, nou toujou ap tann 18 septanm pou yon ti dans kweka. Ok. E, Maestro, nou konnen e jan ke ou te pratike mizik Ayiti, se kòmsi, kòman m te ka di, li te plis kache. Kòmsi ou tande yon koral k ap chante, e men e pa ou menm, menm si se ou ki lead, men ou la e kòmsi travay ou a kache. Si yon moun pa di, ah, sa e koral ki sou lobedyans Maestro Samuel, yo p ap konnen. Men èske gen pwojè solo, jan w sot anonse l talè a la, èske nou pral wè w pi dirèk o nivo mizikal? Wi, anfèt, ke m te ka eksplike w? Wi, m panse disi fen ane a, nou, piblik la sipoze jwenn Samuel, piblik evanjelik. Non, bon, pa sèlman pou piblik evanjelik la, e melomàn moun ki renmen bon mizik, ki konn bon mizik, paske m pa di Samuel se pi bon chantè oubyen Samuel se pi bon mizisyen, non. Men sof ke Samuel trè egzijan e li renmen fè la diferans nan tout sa l ap fè. Ok. M panse trè byento n ap jwenn Samuel nan yon bèl albòm, yon bèl pwojè solo. E sesi nou kòmanse travay, nou gen kèlke mizik deja ki deja sequence. Mwen gen youn ou de ki gentan gen vokal, ki poko fin mikse, men n ap travay trè dur. E Samuel, m salye w. M salye w, Mackenson. E bèl chantè, bèl konpozitè. Mèsi frè m. E m ap salye entènòt la yon lòt fwa. E Samuel, mwen wè ou di e pa poze m. E mwen menm m ta renmen konnen yon biyografi de Samuel pou eksplike de lè li kòmanse jis kounya. E yon byografi de Samuel li pa twò konplike ke sa. E m te jwenn chans fèt nan yon famiy kretyèn. E jiska prezan papa m se youn nan top maestro ki gen nan peyi Dayiti, se youn nan top maestro. E sesi, lè m di top maestro, se anpil moun ka konnen l, se maestro koral, ke m te ka di koral tradisyonèl. Misye fè koral tradisyonèl, koral avèk patisyon, tou sa. E aktyèlman misye ap fè koral, m p ap di gospel, men misye fè koral prèske nan stil moun ki konn tande Les Séraphins du Seigneur, La Zoses, Delma 17. Koral sa yo, koral tradisyonèl yo ye, men yo chante avèk enstriman kounye a. E misye kounye a li antre nan domèn sa tou, waw, se youn nan top maestro ki gen, e sesi, chapo pou mesye sa, si jodi a m sa m ye a nan mizik, aprè Bondye nan syèl la, se mesye sa, e sesi, waw, papa, je t'adore. E ou menm, depi kilè w kòmanse? Eksplike entènòt la. Depi piti, m pa vrèman raple m laj la, men depi piti, misye te mete m nan koral li. Misye te mete m nan koral li, e sesi, nan legliz ke nou te mache Ayiti, te konn gen yon misyon chak jen tou sa, e du côté de Léogâne. E mwen, m wè m tou piti nan mitan moun yo, ak tòj sou mwen, pral chante nan koral tou sa, dèfwa m konn ap fè lid. E m kwè a laj de 15 ou 16 an konsa, m pa raple m egzakteman, ou 16 ou 17 an, m pa raple m. E misye te vin gen yon koral, anfèt, misye chaje koral. Misye chaje koral, men misye te toujou ap fòme m konsa, ban m ti leson, fè m aprann li patisyon, tou sa. Misye te vin gen yon koral yo rele l pou li, men akoz de tan, li pa t kapab. E mwen m te disponib, misye di, Samuel, ou pral travay. E ou pral responsab koral sa a. De la etan m kòmanse. M kwè koral sa a te rele Chanterelle du Royaume. Koral sa a jiska prezan li egziste. E se te yon bèl eksperyans pou mwen. Se te premyè koral ke m te dirije. Waw! Jiska prezan, moun koral sa yo toujou ap pale de mwen kòm maestro yo. E san djòlè, m te fè yon bèl travay nan koral sa a. E se koral sa a tou, se paske se premyè koral ke m te dirije. Se nan koral sa tou anpil lòt moun vin wè m ki envite m nan lòt koral aprè sa bon m te vin maestro Gospel Destiny ki se koral kè m, m te Gospel Destiny se koral kè m se vi m. Trè byen. E lòt kesyon m gen pou ou Samuel, antanke konpozitè, aranjè, chantè, Kòman ankadreman an ye sitou nan legliz la, kòman yo jere kalib atis sa, sa vle di potansyalite sa? M ap reponn ou san ipokrizi e san manti tou. Nou konn reyalite a deja nan peyi nou. Sa vle di, on moun, si w ap chante pou fè moun, anfèt, pou pastè oubyen pou satisfè piblik kretyèn nan tou sa, e, bon, ban m pran on egzanp ki trè kou, ki trè, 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 ki m te ka di sa. On egzanp nòmal. Roosevelt pa t ap kite legliz, e Stanley George pa t ap kite legliz. Men, mwen menm, m kenbe, paske dèfwa ou konn fin chante, Ann pa ba tèt nou manti, dèfwa ou konn fin chante menm kòb ou pa gen pou pran bis dèfwa. Pastè a di w Bondye beni w li bat do w. Bondye beni w maestro bon travay epi ou lage. Men m pat janm dekouraje paske se te pasyon m e m pat janm dekouraje. M te toujou kontinye. Dèfwa m konn fin chante tou m pran l apye m al lakay mwen men m pat janm dekouraje e aktyèlman men mwen. Ann rete sou liy sa, sou linye sa maestro. Èske ou poko janm jwenn pwopozisyon gig nan yon gwoup mizikal ki pa anndan legliz? M jwenn plizyè gig, m jwenn plizyè, plizyè gig pou m ale. Ke w onore. E monchè, bon, lè m te pli jèn, sitou paske se ann Ayiti m jwenn gig sa yo. Men m gen yon papa monchè ki se yon jeneral. Sa vle di, e. Papa m nan son, jan w di a, son papa ki trè rijid, ki trè sevè e sesi. Misye ban nou trè bòn, yon trè bòn edikasyon menn, e waw. M te ka, paske m te jèn, gen bagay ki t ap fèt ann Ayiti, m te bezwen fè yo tou e petèt ke m te manke kòb tou sa, m te jwenn posiblite m fè yo men akoz de papa m, papa m pa t ap kite m sòti konsa e sesi, si l tande m ladan yo, li t ap di m Samuel al dòmi kote w te. Wi, byen ke maestro nou konnen gen kèk bagay ki fèt dèyè rido. Lè m di dèyè rido, si w ap, ni ou k ap jwe gita djaz la, ou dèyè rido, tout bagay ap pase, epi yo mete yon moun tankou yon fantom la, epi èske sa poko janm rive? Non, sa poko rive, sa poko rive, sa poko rive. Ok. E maestro, Nan ki pwen w mete bilan w de Ayiti a Chili? Nan ki pwen? Bon, trè bon, ekselan, ki kote w mete l? Haïti, je peux dire que j'étais un maestro, comment on disait acá, famoso. M te youn nan maestro ki trè fameux Ayiti, trè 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 fameux e trè demande tou. Isi a, e nan kijan m te ka mete bilan an? Isi a li prèske igwal. Igwal nan ki sans? Paske m ta prèske travay avèk Ayisyen. Se kounye a, m mèt di se kounye a, paske m nan yon asosyasyon ki rele APC. APC sa li reyini tout chantè, psalmis, pastè, tou sa. Li isi a, se Association des Psalmistes de Chili. E asosyasyon sa li plen, li plen moun de pwa ladan l, plen moun lou ladan l. E se kounye a m kòmanse travay avèk kèk Ayisyen, avèk kèk zanmi tou dèfwa lè yo pral nan estidyo ki konnen m, ki di a Maestro Samuel, m gon mizik m ap sòti la, m ta renmen se ou ki fè aranjman. Mwen se toujou yon plezi pou mwen pou m ale. Men se plis avèk etranje m travay paske m kwè m gen yon zanmi m ki rele Esteban Valdès, m kwè misye sou 2 albòm la, se mwen ki fè aranjman tou lè 2 albòm yo e misye ap fè siksè avèk albòm li yo. Men ban m di w, travay avèk Ayisyen epi travay ansanm avèk Chilyen, kòman adaptasyon an ye pou ou konsènan lang, paske espanyòl diferan de kreyòl, kòman adaptasyon an fèt? O debi li te trè difisil pou mwen e sitou pou m pwononse mo yo. Anfèt, nou konn sa m ap di a paske nou konn espanyòl isi a trè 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 diferan de anpil lòt peyi. Moun yo gen anpil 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 pawòl ki diferan de espanyòl la. Men avèk entelijans nou, nou eseye jere may nou e sesi. Kòm tèks la devan nou, nou pa twò sòt, nou ka li. Menm si dèfwa mo pa twò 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 byen pwononse ke sa, men nou defann nou e yo konprann nou tou. M panse nou jere nou ase byen. Bon, mwen menm m ap chavire bagay yo. Se mwen menm m ap rete nan kad Ayiti a. E Samuel, monchè, m gon kesyon m te anvi poze w lontan sa, men jodi a m jwenn opòtinite a pou m poze w kesyon sa. Lage maestro. Se mwen gen e pwodiktè a, ki se Junior, m toujou ap diskite sa avè l. E jodi a la mwen jwenn yon gran maestro ki nan domèn evanjelik lan. Sa vle di ke se yon bagay ke mwen menm ki toujou ap ban m pwoblèm. Men jodi a la, se yon fyète pou mwen pou m poze w kesyon sa. Kòman kesyon an ye? E gon epòk, e levanjil lan te prèske pa egziste. Rap, konpa, reggae, bon kounye a la gon bagay ki rele afro, nou jwenn rabòday lan anndan levanjil la. Kòman nou konsevwa l nan moman? Monchè, m ap reponn ou kesyon an, wi, m ap reponn ou kesyon an. Otrefwa, moun yo te yon ti jan, bon, m pap di, èske se manke edikasyon, m pa konnen, m pa pral reponn li konsa. Men otrefwa, moun yo te yon ti jan trè, trè fème nan yon seri de stil tou sa. Men de nos jours, m mèt di endistri mizikal kretyèn nan li vrèman revòlte. Pa egzanp, ann pran yon koral ki rele Dèg. Dèg ki se yon koral ki ap evolye ann Ayiti, koral sa a rele Dèg, se koral Dieu est grand. DEG, Dieu est grand. Konsa koral la rele. Koral sa a pou mwen se youn nan koral ki pi rabòday ki egziste, ekskize m, se verite. E Dèg se konsa l chante. Dèg pran anpil lòt mizik, li mèt, li fè cover avè yo, e cover yo tou sa, li vire yo nan stil pa l, e sesi l ap byen mache. E se youn nan pwen fò ke Dèg genyen, li kraze mizik yo epi li fè l nan stil pa l, y ap byen mache. E sesi tou, pou kesyon afro a tou, gen plen, plen lòt mizik, plen lòt mizik evanjelik ki nan stil afro a. M panse otrefwa li te bay pwoblèm men kounya moun yo louwe Bondye nan stil pa yo. Wè, bon m wè afro a tou li vrèman ap frape nan Nan sektè a. Nan sektè a. Men jan m gad, jan m ap gade a la kounya, m santi menm moun yo menm anvi foure rasin nan. Konprann? Jan yo di anndan. Nan mizik evanjelik la. Wi, m santi sa. E A ma connaissance, m pa ko vrèman tande yon mizik rasin evanjelik. M pa konn si genyen l non. Non, m pa di w genyen l non. Mwen m di w m santi ke y ap vin avè l. Petèt, petèt, men. Yo melanje bagay yo. Yo bagay yo melanje. Men moun yo, anfèt, gon bagay ki di w, wi, ou antre nan sa moun nan ye a pou w ba l pawòl la. E sesi, nan sa l ye a, ou antre ladan l pou w chanje l. M kwè gen yon powèt ki di sa, nou korije defo yo an riyan. Nou korije mœurs yo an riyan, an riyan tou sa. Trè byen. Bon, m trè apresye jan w reponn kesyon an, paske mwen menm sa m diskite l anpil avèk Junior spesyalman. E Roody también. E bon. E kounya gen rap evanjelik di kounya. M santi m anfòm la kounya paske l deranje m. Paske m ap gade w jan w di an. Dèg ou dyèg? Dèg, dèg. Dèg. Gon rabòday monchè. M santi ke gon Didòlf anndan levanjil la. Kòm m tande se papa rabòday. Bon, gon, anfèt, m pa koupe w non frè m. Gon lòt gwoup rap ankò ki rele Lig, Lig Evanjelis Lari. Konsa l rele, yon gwoup rap. Si w tande gwoup rap sa frero, nèg yo non sèlman y ap rap, yo di pawòl mond lan. E sesi, yo di pawòl mond lan men nan stil pou yo evanjelize moun yo. E sesi, waw, gwoup sa men, waw. Frero men, se yon gwoup ki rèd. Big Evanjelis Lari men. M pa konnen Nèg yo gon albòm serye tou nan lari a men. E Samuel. Maestro, eske sa, eske nou sipoze konprann ke w ap adapte w a tout stil sa yo tou, rabòday, rap, e tant d'autres, apa de gospel? Depi l vini, depi l vini m ap fè l. Ok. E kòm isit Chili, mwen mache marketing pou mizik evanjelik yo, kòmsi m wè m pa konnen, oubyen se mwen ki pa branche, m wè pa mache, men ki estrateji nou pral mete an plas pou vann mizik yo? Nan APC, APC se youn nan, jan m te di l deja, APC se yon asosyasyon ke m ye. E m ap tou, m ap tou di nou sa tou, m pa konnen. E trè byento APC gen yon pwogram akoustik nou gen pou n fè pou fete premyè anivèsè APC. E m kwè l ap yon sware akoustik, ap gen anpil bèl atis e sesi mesye. M t ap renmen, m t ap renmen, m t ap renmen Kanal Kreyòl nan pwogram sa paske. Waw, mesye, se yon pwogram lou l ap ye paske Il suffit ke nou gen envitasyon an, n ap vini. Bon, Samuel envite nou paske Samuel se yon manm APC. Bon, li pa ka nan bouch konsa, m pral jwenn avèk responsab yo paske Kanal Kreyòl se nèg lakay ki fè l, jan nou di a, jèn kore jèn, zanmi kore zanmi. Ok, maestro, e de jodi a pou ale vers le futur, ki pwojè, apa de sa w di nou yo? Ki pwojè? Kot objektif la ye? Objektif la, premyèman, jan m di a, premyèman, se finalize pwojè m nan. Pou l se yon bèl pwojè, pou li. Pwojè albòm? Pwojè albòm. Konbyen mizik? Li ka gen apeprè 8 a 10 mizik sou li. M pa kwè l ap gen plis. 8 a 10. N ap jwenn tout tandans yo ladan l? N ap jwenn tout tandans. Rabòday, rap. L ap gen yon ti rap, rabòday, men l plis ka gen yon afwo ladan l, paske Samuel renmen sa anpil. Ok. E aprè sa, lòt pwojè yo, y ap vini, men m poko twò, twò, twò vle lanse yo konsa, men m panse yn fwa ke yo pwòch, e piblik Kanal Kreyòl la premye ki konnen yo. Ok, men pou le moman la, akoz de kowonaviris la, nou wè gon ralantisman, sitou sou koze legliz. Kouman nou antreprann nou nan asosyasyon an, legliz yo pou nou pèfòme? Paske pa gen konsè prèske, pa gen pèfòmans nan legliz, tout bagay fèt sanse online. Kouman nou pral fè? Ki estrateji nou pral mete? Pwogram APC a l ap fèt dezyèm dimanch mwa de jen. L ap fèt nan yon espas fème e m panse nan lè l ap fèt la tou, Bondye ap fè nou gentan nan faz 2. Paske nan faz 2, 50 moun ap ka reyini nòmal. E menm si li nou pa nan faz 2, n ap mande Bondye padon paske nou vle fè sware sa, nou vle ofri Bondye sware adorasyon sa. E nou gentan kòmanse travay deja, li ap yon espas fème, se sèlman moun k ap chante yo sèlman k ap la, p ap gen piblik. E si nou gentan nan faz 2 oubyen nou nan faz 3, ankò mye, n ap ka gen yon piblik de 50 oubyen 100 moun, plis moun k ap pèfòme yo, tou sa. E mwen se konsa. Men aprè sa, pou legliz, mwen menm, nan legliz mwen, m nan adorasyon, m chante nan adorasyon legliz mwen, e sèvis yo toujou online sou YouTube, sou Facebook, tou sa. E se Centro de Adoración Internacional. M se youn nan adoratè legliz la. E menm si gen kowona, mwen menm m toujou al legliz paske m nan adorasyon. E moun yo toujou reyini. Moun ki nan, k ap sèvi yo, pa egzanp, mizisyen yo, paske n pa anpil. Mizisyen yo, 3 moun k ap chante yo avèk moun ki ap filme yo. Paske nou travay avèk 3 kamera. 3 kamera e anplis nou pa, legliz la gwo anpil, legliz la vrèman vrèman gwo e nou konn reyini pou nou, anfèt, pou nou travay ansanm 20 moun, 20 moun ki pa deranje. E bon maestro, si ta gon kesyon nou pa poze e ou te anvi reponn, ou te anvi pale sou kesyon sa avè nou, kisa l t ap ye? Ay! Oubyen èske nou poze tout kesyon nou ta sipoze poze? M pa konnen, m pa vrèman konnen. M panse n poze tout kesyon. Bon, ok, n ap sede w kòn nan pandan kèlke minit si w ta gen pou salye kèk moun, kèk manm koral Ayiti, kèk moun ki chè pou ou, vous avez. E premyèman, m ap salye paran m, manmi m, papi m. Se si ke yo pral gade show sa, paske m pale yo de show a, m di yo ke m ap nan show a pou yo branche. M salye fanmi m tou ki Ayiti, e frè m yo ke m renmen anpil, Johnny, Dochi, Pouchi, Manouchka, Sterline, Kerline, papi m, manmi m, m renmen nou anpil. Aprè sa, m salye tout manm APC ki pral branche show sa paske m pale yo ke m t ap nan show a e tout ap tann show a, yo tout pral branche la. Aprè sa, m salye tout moun k ap ede m, Maestro Sergio, se pwodiktè mwen, se yon chilyen. Se youn nan bèl, bèl, bèl mizisyen, yon bèl sequencer ki gen Chili. Se li ki ap travay pwojè m nan. E aprè sa, m salye Christian Farias, Esteban Valdez. M salye tout moun sa yo, se staff mwen an, m salye yo anpil. E m renmen nou anpil. Mèsi mesye pou sipò nou. E Mackenson, m ap pase w kòn nan pou salye piblik la, paske nou pral tèmine. Avan nou tèmine, m ap poze Samuel yon kesyon ki vrèman enpòtan, paske m nan Chili yon bon ti tan, wi. Men gon bagay m pa janm wè Menm on fwa nan televizyon, de menm mwen wè l Ozetazini e lòt kote. On koral gospel. Èske gen jan de bagay sa yo lan Chili? Paske m wè nasyon an pa vrèman atache. Non, nasyon an e kweka l ye. E, monchè, ban m di w, otrefwa pa t genyen l. Otrefwa pa t genyen l. Anfèt, m pa t konn si l te la, si yo pa t ko vrèman sòti l. Men aktyèlman, gen yon koral ki rele Tchele Gospel. Nenpòt moun ki vle la ka al sou YouTube, tape Tchele Gospel, w ap jwenn koral sa. Se yon koral ki chante byen. Paske maestro yo a se pou yon chilyen li ye. Se yon etranje. E se si li plen lòt moun ladan l, li pa sèlman gen chilyen ladan l, li gen ayisyen ke zanmi yo. Pa egzanp, Jean Daniel Clergé ki se manm Destiny, ki te Ayiti ansanm avè m, Jean Daniel Clergé e Ezekiel Clergé se 2 frè. Mesye sa yo nan Tchele Gospel e sesi mesye yo fè valè yo paske m pa bon se 2 bèl grenn chantè e sesi nèg sa yo yo fè valè yo nan Tchele Gospel. Pase gen yon bagay wi nou va fè. Ou di nou bliye sa pase m panse reyalizatè ap fè l pase fòk yo moutre piblik la travay maestro a. Pase menm lè map gade l la, m ta renmen tande l. Hein maestro? Aprè emisyon wap ban nou yon ti bagay live. Depi m jwenn yon enstriman m ka lage yon ti bagay. Yon ti bagay tou piti men. Ebyen ok nap fè live nou pral fè preparasyon pou sa. Nou pral fè preparasyon pou sa maestro m ta byen renmen wè w kap grate yon gita. M pa konnen oubyen. Non nap grate yon ti bagay trè senp, yon ti gita trè senp, yon ti chante tou sa. Ebyen an giz de konklizyon, e byen ke nap remèsye tout moun pou tan ak atansyon yo te ba nou nan Kanal Kreyòl pou gade antrevi sa. An giz de konklizyon, e nou gen maestro a ki pral ban nou yon ti pèfòmans live. Yon ti jam. Nou renmen nou anpil. Bondye beni nou. Pi bon moman nan vi m se lè m sou jenou pou m ap priye w. Moman k pi chè pou mwen se lè m anba onksyon Lespri w. La tout dout mwen disparèt, tout sousi m yo ale, lespri m trankil. Limyè syèl la klere vi mwen, pa pè fòs fènwa ki sou chimen. Jezi, Jezi, mwen renmen w. Jezi, Jezi, mwen renmen w. La musique, c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. Se te Maestro Jean Samuel Donéjour. Mwen kwè ke son sa te bon nan zòrèy e li gou nan bouch. Tout fanatik, entènot Kanal Kreyòl, se te Jean Samuel Donéjour. Nou menm nou rete la, n ap wè trè pwochènman pou yon lòt antrevi. Byen evidamman avèk yon lòt jèn, petèt antreprenè oubyen atis. Maestro nou te kontan genyen w. Onè a e pou mwen l te ye, m santi m vrèman kontan nan ka la mesye, m te vrèman vrèman kontan wè nou. Nou swete rewè trè byento ankò. À très bientôt.